yon malpwòpwete. Se fanm ki pa bezwen w. E ou k pwoblèm nan. Paske si w di madan marye a te pli bèl, dans ce cas e ou k pès la. E ou k pa bon. Se ou k pa ka ret a fanm. Ou pa renmen fanm vre, gason w renmen. W ap pran pòz ou renmen fanm men o fon ou renmen gason. Gason k pa ka ret a fanm, se gason l renmen. Li vin pa gon lanmou pou fanm vre. Depi w wè gason an, l ap rann ou lavi enposib, annik di monchè, se gason w bezwen pran, pa kite maladi a tiye w, fini. Paske, si se gason ki renmen fanm nan, li toujou tanpere l pou l pale a fanm nan. Li toujou chèche deba, li chèche diskisyon, li toujou ranje ti pwoblèm. Lè w pran yon masisi refoule, k al fouye kò l nan relasyon avè fanm, li toujou ta bat ou, li toujou sou zen, li toujou magarèt. Dèfwa w ap chita w ap poze tèt ou kesyon, w ap di mezanmi, pou di se yon gason k nan men mwen, pou di e pa yon masisi. Ou pa konn rete w ap poze tèt ou kesyon, ou wè mari w la gon konpòtman masisi nan men w, mari w la sanble yon magarèt, ou di l de mo li di w sis. Ou di l yon mo, li di w sèt mo.